Alo. Kòman w ye cheri? Oh, sa k pase? M anfòm wi. Ou pa wè m anfòm? E, e pa dat m ap tann ou la non. Nou te gon randevou, m pa konprann. Ou oblije gon randevou pou wè mari w? Mari m? M pa t okouran non. Ou pa t okouran? Ditou. Enben ou okouran jodi a wi. Oh! Mama. Ki mòd mari sa menm? Ban m di w yon bagay. Ou wè, w ap wè ou fè yon semèn ou pa wè m. Sa vle di m te ba w yon semèn pou w te reflechi. M pa gen randevou avè w, m pa oblije wè w. Mwen menm tou m t ap panse kèk bagay. Ou wè jodi a la, se dènye jou pou sa m bezwen an reyalize. Oh oh. Talè. Gon bagay m manke konprann. Kòman jodi a dènye jou pou sa w bezwen reyalize a? Dènye jou a pou mwen menm avè w jodi a. Pou mwen menm avè m? Ou tande. Yo sa w fè rèv sa? Kisa w vle m fè ankò? M met ajenou nan pye w, tout sa m fè, ou pa, ou poko janm ka di m anyen, ou poko ka di m wi nou renmen. Ou konn sa w rete pou fè kounya? Se pann tèt ou paske mwen menm avè w nou pap ka ansanm, se sa m di w deja. A e pa pran bagay pou m ta di w di m. M te ka di w m pap ka ansanm, men si m deside avè w, ou pa ka di m ou pap ka ansanm avè m. Kòman, ki zen sa? Kòman si w deside avè m m pa ka di non an? Ban m di w yon bagay. Ou wè sa k te ka enpeche m mwen menm avè w nou ansanm nan? M verifye, m dòmi ta, m leve bonè m pa wè l. M pa janm wè w gon moun w ap sòti, m pa janm wè w gon nèg k ap antre lakay ou. Sa vle, sa pwouve m ke ou pa gen moun, sa se moun pa m nan. Ou konprann? Kisa w vle m fè? E jalouzi pou m fè pou ou? An, ou verifye tout bagay ke w wè m pa gen moun. Ya. Piske m pa gen moun, se avè w pou m ye. Enben m pap avè w. M pa di w rete yon sèl bagay pou w fè kounye a e pann tèt ou. Ou konn sa k pase? Apati de jodi a, ou se fanm mwen. Ou tande? Ban m rete ti bagay sa pou ou. Sa k pase la cheri? Ban m pase tande mesye. Ou di manzè mwen man. An ale m ba w prèv.